Pèp la sonje sa m te di l. M te di l ti rès la se pou li li ye. Lè DG EDH la, minis travo piblik ki la, direktè jeneral ANACE ki la, yo te di m ke otomatikman ke Leta ayisyen te vin reprann sa k pou ou, paske Leta ayisyen pa reprann izin pou li. Leta ayisyen pa reprann izin pou prezidan de la repiblik. Leta ayisyen reprann izin nan pou ou. Paske izin sa a, santral Varreux a, se yon izin ke Leta ayisyen te konstwi an 1979 e jiskaprezan, mwen menm kòm chèf deta, m poko janm wè papye ki lè Leta te vann yon moun izin sa a. E se pou sa nou pran desizyon an pou ke izin sa a, sa k pou ou, li retounen vin pou ou. Jodi an, m vin gade a zye m, e nou menm, jounalis ki la a, nou wè li, medya yo, ke izin nan rederape. Sa vle di sèvis rekòmanse bay. Se 2 santral, Varreux 1 ke m sot vizite, k ap mache, Varreux 2 ke m pral pase direktè a lapawòl pou l di egzakteman ki lè e kòman l ap derape lòt santral la. Men avan m pase l lapawòl, m ta renmen pale nou de zafè elektrisite a byen nan peyi a. Mwen t al Taywann an me 2018. Mwen t ale, e lè m t ale, m pa t al pou kont mwen non. M t al avèk prezidan Sena a, m t al ak prezidan Chanm Depite a. Leta taywanè prete nou 150 milyon dola pou nou te fè atravè peyi a rezo elektrik, paske sa m vle pou nou konprann, se pa pwodui elektrisite a ki difisil, se konstriksyon rezo yo, sa vle di wout kote pou kouran pase se pi gwo pwoblèm. E lè nou rive Taywann avèk gwo mesye save yo, sa vle di Doktè Calix, direktè EDH, minis travo piblik, yo te eksplike nou kisa nou bezwen pou nou mete konstwi rezo elektrik nan 51 komin nan peyi a ki pa gen rezo elektrik. M vle pale tankou pa egzanp nan depatman Nòdès, de komin Kapoti, komin Montòganize, komin Monben Kwochi, komin Karis, komin Valyè, komin Pèch ki gen pwoblèm rezo. Nan Nò, nou vle pale de komin Dondon, komin Pilat, komin Bòy, komin Plezans, komin Bawon, Laviktwa ak Rankit ki gen pwoblèm rezo. Nan depatman Lwès, nou vle pale de komin Pwentarakèt, Ansagalè, nou vle pale de komin Kòniyon, de komin Fonvèrèt ki pa gen rezo. Nan depatman Nòdwès, nou vle pale de komin Il de la Tòti, nou vle pale de komin Chansòl, komin Basen Ble, komin Bèdeyèn ki pa gen rezo. Nan depatman Sidès, ki se yonn nan depatman ki gen plis pwoblèm de rezo, nou vle pale de komin Kot de Fè, komin Benè, nou vle pale de komin Lavale Jakmèl, Kay Jakmèl, komin Marigo, komin Bèlans, Gran Gozye, komin Tyòt, Ansapit ki pa gen rezo. Sa vle di menm lè nou wè bout fil yo anlè pèp la, se pa sa yo rele yon rezo. Jodi a n ap pale de rezo entèlijan. Sa vle di rezo ki ka sipòte kontè prepeye. Rezo ki ka sipòte yon santral miks. Sa vle di ki genyen solè avèk yon lòt matris ansanm ki marye. Lè w pran depatman Grandans, yon lòt depatman ki gen anpil difikilte, nou gentan konstwi rezo Lèziwa, nou pase men nan rezo Ansdeno, rezo Dam Mari, men gen yon seri de lòt komin, tankou Chanbelan, tankou Mowon, tankou Mafran, tankou Abriko, tankou Bonbon, komin tankou Pestèl, tankou Koray, komin tankou Bomon, yo pa gen rezo elektrik. Menm si nou wè bout fil yo, se pa sa k rezo elektrik la. E se pou sa, nan prè ke nou te fè a, pa egzanp, pou komin Okay, pou depatman Sid, sa pa t pi mal pase sa. Se 2 komin sèlman, se komin Île-à-Vache avèk komin Chadonyè ki sanse gen gwo pwoblèm. Men Nip osi, pou n pa bliye, pou pa gen moun, pou pa gen depatman nan peyi a k fè jalouzi, nou konnen ke komin Ansavo, komin Peti Twou de Nip, Plezans di Sid, komin Fondènèg, yo gen pwoblèm. M konnen ke pou Sid la tou, komin Fondèblan ki tou pre depatman Nip, gen pwoblèm. Pwoblèm rezo. Men, lè n t ale, ann pa bliye, gade tout komin sa yo ke m sot site a, depatman Sant, nou vle pale de Sèk Alasous, Savanèt, ki gen pwoblèm rezo tou. Rezo Boukan Kare a pa bon. Nan depatman Nip, san n pa bliye komin Gran Boukan, komin Baradè ki gen pwoblèm rezo tou. E poutan, nou pa, lè n t al chèche kòb la, nou pa t al chèche l pou n te vin konstwi de bagay kote m te fèt. Nou t al chèche l pou n te fè pou tout peyi a. 51 komin sa yo m sot site a, pa gen youn ki gen kapasite pou pran yon rezo entèlijan jodi a. Men nan 150 milyon dola ke nou t al chèche prete a, gen 20 milyon dola ki pou te konstwi rezo nan ti komin sa yo, paske se de komin ki pa bezwen anpil kòb. Pou konstwi yon rezo, se ant 300 000 e 500 000 dola chak komin sa yo bezwen. Rès 130 milyon dola a, li te la pou l konstwi le gran rezo metwopoliten ki t ap soti de Bwa Nèf, sa vle di ki t ap alimante komin Monwi, komin Akayè, komin Kabarè, komin Site Solèy, komin Kwadèboukè, komin Gantye, komin Tomazo, komin Taba, komin Petyonvil, komin Dèlma, komin Kenskòf, komin Pòtoprens, komin Kafou, komin Gresye ak komin Leyogàn. Sa vle di, lajan sa a, mwen menm, lè m te rive lòt bò a, prezidan taywanè a te mande m nan konbyen tan ke m panse ke sa pral fèt. M te di, nan 15 jou, paske m te panse yon bagay ki konsène tout moun, li pa ta kab rive nan nivo palman an pou l te bloke. Men malerezman, mwa desanm sa a, men DG a la, depi lè direktè jeneral edh la siyen dosye sa a, sa fè 1 an. Pwojè a, akò a, pa janm pase. E se pou sa m vle di nou jodi a, pou n konprann byen ke lè yon prezidan gen yon vizyon, lè yon prezidan gen yon volonte, li gen yon bann lòt mòso k kole avèk li, se yon pòzòl li ye. Si lòt pouvwa yo pa anbwate le pa, lè sa a l se yon pwoblèm. E se pou sa m di nou jodi a, pou n konprann byen ke pwodiksyon kouran, se pa li k pwoblèm nan, se distribisyon an. Kòm mwen te di nou tou, se yon boukannen pou tann bouyi. Se pa kouran 24 sou 24 la k la a, se pa sa nou vin di nou la. Se pa, m pa vin twonpe pèsonn. Peyi Dayiti pa ka gen kouran 24 sou 24 ak dizèl avèk mazout. Mwen te di l deja. Non! Li pa kapab. Nou gentan fè chwa a. Matris enèjetik lan, li pral konpoze de gaz natirèl, idwoelektrik, solè, byomas e ewolyèn. Sa vle di la a, se sa yo rele, jan m te di moun Tigwav avèk moun Okay, m ap pwofite di moun nan zòn metwopolitèn nan tou, se yon boukannen pou tann bouyi. Paske Doktè Calixte pral eksplike nou ki sa k ap fèt atravè 3 dekrè ki te pibliye le 3 fevriye 2016 yo, apati de dekrè sa yo, ANACE vin sou pye pou n rive chanje zafè mazout ak dizèl la, paske sa yo, yo pa rantab, se pa posib, ou pa ka pwodui kouran epi pou gaz a efè de sè, sa vle di dega ke gaz sa yo ka fè nan lanati, nou menm nou priyorize lòt gaz.